Madam e mesye, jan nou tout konnen l, jodi a se 7 jiyè. Jou yo te asasinen prezidan Jovenel Moïse, moun yo Okap mete avèk Claude Joseph deside pou yo kapab komemore lanmò prezidan an nan jou ki fè l 1 an depi l te mouri. Nou pral gade ansanm, medam, mesye. Ak prezidan Jovenel Moïse fè dèpwaye la. Premye etap la, pandan 4 an 6 mwa, yo asasinen karaktè l. Yo di de bagay ki. Ki te pote anpil kè sote ak anpil kè sere pou mwen menm ak pou timoun yo. Men se gras a vijilans nou kòm pèp ki te di kou sa a p ap pase. Nou te fè yon chenn solidarite epi mache poze lapat sou kèk bandi epi livre yo bay lapolis. Jounen sa a, nou te montre kijan nou gen kouraj. Nan tèt ansanm, nan linyon, nou kapab bay bon rezilta. Se menm kouraj sa a ki pwal sèvi nou pi devan pou nou batay pou nou met peyi a sou ray devlopman. Ayibobo pou nou, pèp vanyan. 12 mwa pase. 12 mwa kote nèg sa a ki te mwatye m, ki te zannan apennsik mwen, ki te papa pitit mwen, ki te mennaj mwen, ki te frè m, ki te zanmi m. 12 mwa pase depi asasen san fwa ni lwa rache nèg mwen nan lavi m. 12 mwa depi yo etenn souf gason depi yo tenn souf gason gason kanson sa a tankou yon lanp nan van. 12 mwa sa yo pa sèlman yon kochma pou mwen, men se 12 mwa fènwa, 12 mwa kalamite, 12 mwa plis soufrans pou pèp ayisyen an. Prezidan Jovenel se te on Ayisyen konsekan ki te tèlman renmen pèp li, li te pito mouri, bay san l, pase pou l te aksepte bese tèt devan oligak ak politisyen malonèt. Li te pito mouri pase pou l antre nan koripsyon. Wi Jo, ou travèse pou te defann ti rès la pou pèp la. Sila yo, yo te toujou bliye yo. 12 mwa apre, se avèk lapenn m ap konstate kijan kidnaping, ensekirite ogmante nan peyi a. Pandan yo te konn ap mache fè pèp la konprann si Jovenel pa ale n ap mouri, manifestasyon pasi pala. Yo te lòk peyi a. Yo te asasinen karaktè w, fè pèp la konprann ke se ou k pa t bon. Se koulye a pèp la wè kijan lavi chè ak lamizè, kijan vyolans ak avèk ensekirite ap toufe l, kijan yo pa t gen okenn plan pou li. Yo envesti anpil lajan pou yo detwi w, pandan pèp la ap depafini. 12 mwa sa yo ede nou wè dimansyon ak gwosè konplo nèg yo te fè pou elimine w. 12 mwa ki pèmèt mwen menm ak pèp la konprann ke lanmò w soti nan konstriksyon wout, nan lopital, chèche bay pèp la aksè ak dlo potab ak kouran. Nan bay pèp la kredi, nan bay pèp la kredi pou yo kapab fè komès. Ede jèn yo jwenn mwayen pou yo vin otonòm. Ranfòse enstitisyon Leta yo. Entegre fanm yo ak moun k ap viv ak andikap yo nan espas piblik epi bay dyaspora a chans pou yo tounen viv ak envesti nan peyi yo. Jounen jodi a, tout bagay chavire tèt anba. 12 mwa kote tout pwojè w yo te kòmanse pou chanje lavi nou kanpe. 12 mwa kote sabotaj ap fèt anndan sistèm jidisyè a pou nou, fanmi w, zanmi w, patizan w ak senpatizan w, pèp la pa jwenn jistis. Èske n ap jwenn jistis? Wi, n ap jwenn jistis. Men, se a kondisyon ke fò nou met pye nou atè. A kondisyon pou nou kale je nou. A kondisyon m ap kanpe bò kote nou. N ap veye tout atoufè ki vle toupizi nou e ban nou gòl a men. Kou sila a p ap pase paske vle pa vle, yo mèt ap fè pakèt tantativ pou bloke sa, lajistis ap triyonfe kanmenm. 12 mwa depi je pèp la louvri. Li vin konprann ke se lavi miyò ak bon jan chanjman ou te vle pou li. Se koulye a l konprann ke se pou tout bon ke w te vle l, se pou tout bon ke w te vle l gen manje nan asyèt li ak lajan nan pòch li. 12 mwa depi pèp la di li p ap fè silans, menm si gen moun k ap mande l sa. Chak 7 nan mwa a, gen aktivite sou tout depatman yo pou yo kontinye mande byen fò jistis pou prezidan Jovenel Moïse. Nou p ap janm sispann di mèsi a tout moun ki kenbe flanbo a byen wo nan lapriyè, nan sipò. Nou p ap janm sispann di mèsi a tout moun k ap jete dlo pou nou jwenn jistis. Nou p ap janm sispann di mèsi ak tout moun k ap fè bon jan demach pou nou abouti a bon jan rezilta. Nou p ap janm sispann di mèsi a tout moun ki kontinye ap fè pèp la konprann ki kalite bèl travay ou t ap fè pou li. Mèsi pou tout moun alawonnbadè, nan peyi a tankou nan dyaspora a, ki kontinye ap ban nou ti mo konsolasyon, ti pawòl ankourajman. Moun ki te ede nou ti kras pa ti kras, seche dlo nan je nou jodi a. Mèsi pou batay jistis n ap mennen. Mèsi pou rekonfò nou ak solidarite nou. Mèsi paske nou defann Prezidan Jovenel chak fwa on moun vle krache sou kadav li. Jo, yo te di depi w ale, Alò se konsa nou mete fen nan videyo nou pou jodi a, n ap tande nan lòt sòti. Bye bye, tchaw. Ou pa t janm vle bagay yo te deteryore konsa. Ou te vle nou chita ansanm pou n antann nou, pou nou sove peyi a. Kote w ye a, siman se move nouvèl peyi a w ap jwenn e w ap soufri akoz de sa. Men n ap mande w gade pou wè si w te ka repoze anpè. Santral elektrik Kafou a pa janm demare Jo. Tout wout yo te kòmanse a pa ka fini. Ponp dlo solè yo kanpe. Lòt faz baraj Maryon an kanpe. Tout travay ba Nòdwès yo ralanti nèt. Tout travay Nòdès yo ralanti nèt. Tout poto elektrik ou te fè vini yo pou rezo yo ap pouri atè a. Latànri manke on ti pous travay pou l fini, men l kanpe. Tout plan w te genyen pou moun Malfeti rive jis nan limit Limonad, sa kanpe. Jo, nou menm ak pèp la ap di w nou sonje w. Depi w travèse a, bouch pa gou. Dlo nan je nou pa ka seche. Ti rès ou te konn chache pou nou an, ou pa jwenn li ankò. Men ou konnen nou se fanm vanyan, nou se gason kanson, lavi a ap kontinye. Yo retire lavi w, depi jou w ale a, w ap viv nan kè nou chak grenn Ayisyen ki anndan peyi a ak ki nan dyaspora a. Se sa k fè nou pa vle pale de ou o pase. Ou pa mouri, men w ap voye je sou nou nan yon lòt dimansyon. Se poutèt sa n ap pwomèt ou batay la p ap kanpe. N ap goumen jiskaske nou jwenn jistis. Jo, yo touye kò w, men rèv ou p ap mouri. Jistis, jistis, jistis pou Jovenel Moïse! lòt fanmi yo ki prezan ni sa k pa la. N ap remèsye tout pèsonalite ki te fè deplasman maten an, tout zanmi, fanmi, ansyen e aktyèl gran komik Leta, tout otorite nan vil la, tout militan konsekan, gason, fanm, gason fonksyon, fanm vanyan, ki kwè nan batay pou jistis pou Jovenel Moïse, ki kwè ke batay la pa dwe kanpe. Ann kontinye.